Bonjou, bonswa tout moun. Enfòmasyon k ap fè aktyalite jounen an. Nan lannwit lendi 13 pou rive madi 14 avril 2026, yon atak bandi ak zam rive fè nan vil Segen, ki twouve l nan komin Marigo, depatman Sidès peyi Dayiti. Daprè sa majistra a di, se ta paske yo ta arete youn nan pwòch bandi yo, yo ta rive libere moun ke yo ta arete pou yo a, e tiye boule plizyè moun ki ta sou plas epi brile 2 machin ki te nan espas la. Arestasyon nan dram ki te pase nan Sitadèl la. Lapolis arive mete anba kòd majistra Milo a fè swit ak ankèt sou sa ki te pase a. Asasina prezidan Jovenel Moïse. Gwo dosye. Ansyen senatè John Joël Joseph e òm dafè Rodolphe Jaar yo pale. Yo fè gwo deklarasyon, yo fè gwo revelasyon e yo site anpil non, tankou jounalis, polisye, òm dafè, politisyen, se tout gwo non sa yo e latriye ke 2 mesye sa yo site. E nan jou k ap vini yo la, plis detay ak presizyon nan yon pwochen nimewo. Se te Mondel Elmeus pou Jewè Media. Still!